Bonjour et bonsoir tout moun. Sa va depann de lè n ap gade ti videyo sa. Nous sommes les rêveurs. Non pa m se Diana, nou konnen deja. So, videyo nou pote pou jodi a se yon prank. Nou pral prank Liline. Liline anndan. Li anndan, l ap met rad sou li. So, nou pral soti talè paske nou pral lave ansanm, ok? Faby gen pou l vin la tou, li nan makèt la. Li sot rele, m panse l ap rele m anvan l vini, paske pòt la fòk nou ouvè l pou li, m pa konnen. So, m ap tann Faby pou l vin, m ap prank tou lè de. So, m pa pale timoun. So, m pral prank Liline, m pral rele Liline la, pou m di Liline, m pa konn sa m pral di l, so m ap prank li. Liline? Liline? Wi? M pale w silvouplè. Pale, koko. Fè rapid, m bezwen w. Kòman w bezwen m konsa? Mwen pa di m ki serye, sè m. Sa l ap fè la nan sa? M ap vire nan chanm nan. Mouche m ap fè. M di ti pawòl. Mennaj mwen an, depi yè swa li di m konsa, oh nou rele l, nou ba l tripotay, oh nou fè yon pakèt, nou di yon pakèt pawòl de mwen, m pa konnen. So, poukisa tout bagay sa yo? Alo? Kote, wi, t ap fini? Anben ok. Pòt la ouvè mèt vini. Enhen. Mwen menm avèk Fabienne. Kounye a la. An pa pale nan telefòn oh oh. Mwen pa konn. Mwen menm avèk Fabienne nou di nou oh m toujou ap pale avèk lòt moun. M toujou ap sesi, m toujou ap m pa konprann sa n ap di. M pa konprann sa n ap di yo. Sa sa vle di? Ou seryez? Kòman m seryez la? M pa. Ki sans pawòl sa yo? Kòman ki sans pawòl sa? Nou rele l. Yon vye tenten pawòl l ap di m la, m pa konn sa. Vye tenten pawòl. Bonswa. Li pa janm monchè. Ala menm. Oh, ti men poko menm parèt menm. Oh, kòm envite nou, paske nou gen pakèt ti, m pa renmen jan nou ye menm. Menm. Epi wi, kounye a menm nan, nou de menm avèk fanmi nan mare konbinezon, nou rele mennaj mwen an, nou al di l yon pakèt pawòl, nou di yo m gen lòt moun, o m ap pale a lòt moun, o m sesi, o m sela, o m sela. Mennaj mwen an ki di konsa, ke nou rele l, nou ap ba l tripotay de mwen, n ap di l yon pakèt pawòl, o m ap pale. Kòman ki mennaj la? Pa konn ki mennaj mwen gen? Oh, ou fè m etone, paske m pa pale sa avè m ap pale la. Depi jou n ap di sa, o m ap mal viv avè nou nan kay la, m ap sesi, m ap sela, m ap sela. Bon, m di nou ti pawòl, ay di, e zanmi nou pa konn fè? Mwen menm, e sè mwen ye pou ap monte sou do m ansanm avèk Judeline? Kiyès ki di w sa? Judeline ki di w sa oubyen? E pa Judeline ki di m sa, moun nan zòn nan di m konsa, ke nou di konsa n ap pale mal avèk moun nan zòn nan. Epi tou, mennaj mwen ankò nou rele l nan telefòn yè, nou di konsa. Konbyen fwa nou konn abitye fè sa deja sou ou? Oh, yon fwa pou tout bagay kòmanse. Sa vle di ke. Ba e sè mwen ye, kijan m ba e ti sè mwen ye, kijan m ba w al fè pale w mal ansanm avèk Judeline? Judeline pa fout pran lajan. Moun fou li ye wi. Moun fou m ye, m serye wi, m serye Judeline, m serye, m pa. Sa vle di la jodi an m deside vin wè nou, m vini, m pase m nan makèt lan, m al fon, oh m pa renmen sa. Pa vin wè m ankò, pa vin wè m ankò. Mwen kòman w ye konsa? Pou tout bon w ye oubyen pou jwèt? Tout bon, tout bon, a fè m nève, tout bon. Eseye kite tripotay, kite landjèz. M pa ka janm ni avè nou la. Nou tankou 3 sè, 3 kouzin, 3 bon zanmi. Pou nou, n ap monte sou do. Manti, e pa vre. Pa t janm sa. Sè w pa t ap pran tripotay nan bouch nou. Judeline pa t ap janm, nou pa t ap janm pale w mal ansanm avèk li. Sa yo di m nan e vre. Paske si e pa nou ki te di l, pa t ap gen moun ki te konnen paske nou 3 te la lè sa. Bon, bagay sa m pa ka di anyen ladan. Pa ka di anyen. Se lè pou m pa vin ankò, annik di m pa vin nan ankò, m ap rete lakay mwen, mwen pa vin nan ankò. Kijan nou kraze relasyon? M ta renmen mal pou ou? Non, m pa renmen sa w ap di a, Judeline. Sa di m si nou pa gen tan avè l. Paske depi nou pa gen tan avè l, nou ka avè l, sa di m si nou. nou pa gen sa. Ou genlè fòl mache. M pa fòl, m pa ankenn fòl. Wè Claudia, wè si w bezwen nou toujou rete menm jan. Pa janm oze w fè m bagay konsa ankò. Pa janm poze m vye tenten kesyon estipid sa yo ankò tande m tout di w sa. Mwen m pa bezwen viv avè nou ankò non. M pa bezwen viv avè nou ankò. Ou trèt. Ou pi trèt. M pa renmen moun konsa non. Mwen lakay mwen m pa vin la ankò mwen menm. Ou pi trèt, ou pi trèt. M pral lakay mwen. Kounye a la. Epi li byen serye ankò l ap vin rele l o l bezwen. Se konnen m pa menm okipe w m te ret nan chanm nan wi. Ou te ret nan chanm nan. Mwen m si konnen m ret lakay mwen mwen menm m rete. Men ale non, ale. Epi tou Pa janm oze w fè bagay konsa ankò tande. Wè aprè de jodi an m konn sa k pou w fè tande. Sa w fè l la m ok. Kisa k fè m fè l? Kisa k fè m fè l? Bebe pa okipe m, pa okipe pwoblèm. Manzè frekant konsa, m pa renmen jan l ye a vre non. Li enève m vre wi. Mwen menm, aprè de jodi m pap met pye m la ankò. Ale, ale. M pap met pye m la ankò. Non sista w pa bezwen pa okipe l, n ap jere l oh. M pa renmen stil tenten sa l ap fè a vre non. Di m si pou m ale, di m pou m ale. Nè boule m w ap jwenn a yon moun pou fè tripotay sou ou. W ap jwenn avèk yon moun pou fè tripotay sou li k ap fè w pi mal. W ap wè sa l ap fè w. M pap vin la ankò. Wè m pral rele manman m m ap di konsa men sa k pase, men sa k pase. M ap di l konsa pou si l tande m pa vin la ankò pou l pa di anyen anyen ki mal. Paske mwen m pa fè w anyen. Se ti chen m ye mwen vin la Nou pi odasyez. Nou pi odasyez. Ni ou ni Fabienne, de odasyez, de lang long. Nou janm ap monte sou manzè la pou nap pale. Mwen menm map pale avèk Judeline se afè nou nou gen dwa pale nap bay sa nap pale. Wi nou sou chanèl bagay de youtube nou nap pale. Wi. Bon ya nou 3 nou fè kòman fè nou toujou ap pale a nou 2 sa nap di. Oh Claudia sa wap di konsa. Se bagay pou konnen. Kòm ou pa konnen bon se mwen ki toujou ap bagay nan. Sa e tout ye. Ba ou menm ki tout ou pa. Enben ou tripotay si ou pa tripotay ou pa tap bezwen konnen. Mwen menm te bezwen konnen nou toujou bezwen. Epi tou kòmanse nèvem la two ok. Ou pa bat mwen. M pa renmen sa. Pa bat mwen. Kounye a lè yo tande nou pa pale ankò sa wap di? Sa wap di moun yo? Map di sa, map di Lili ansanm avèk Faby fè tripotay yo kraze relasyon. Pa site non. Yan twò toujou Lili. Pa fout site non nan. M konnen nou bon nou tout se menm. M konnen nou ka mare konbinezon nou bat mwen la. M konnen nou wi. M konnen nou tou. M pap pè nou non. Liline bay sa. Nou mèt ale, nou mèt ale. Wap pran mwen. Ale, al lakay nou. Ale al pran rad ou. Pran bagay nou, al lakay nou, al lakay nou. Mèt ale. E sa w fè nou Claude? E sa w fè? Wè Claude vle pa vle ale. Depi moun nan chwazi pa ka viv avè w. Ale, ale. Al pran bagay ou. M konnen m pa gen chans vre. Sa w gen wap kriye a, lavi a e konsa l ye konsa. Pran bagay nou yo. Map pran w lakay mwen, map asepte w lakay mwen epi se tou ok. Ok, pa gen pwoblèm ankò. Wap peye sa. Nan men, sa w peye a. Mwen pran bagay sa m pa bezwen. E pou m te pote m pa bezwen sa ki M pa konsa. M pa konsa. M pa konsa. M ap fè tripotay sou nou a konsa. Ann ale Judeline. N ap annik pran taksi deyò a, lè nou rive lakay la m a pran kòb m peye. Manje kay la, e konbyen kay ou ye? Mwen pran fòk telefòn w ap bliye. Pa janm soti nan. Pa bliye anyen nan. Ale, ale. Judeline, w a tounen vin pran m. Timoun, timoun, timoun. Vini, vini. Judeline, vini. Son prank. Son prank. Prank, prank, prank nou. M Prank nou. Sa ka kriye, pa kriye cheri. Oh, Landa, vini pa nou, pa kriye. Woy, poukisa nou fache? Antre non. Nou kode. Nou pa klik mwen ankò? Oh, dous sa, oh, dous sa, sè. Oh. Wè, m ap mwen ta wè rele la kounya. Men kote m te sere kamera, m te sere kamera dèyè la, dèyè sa yo. Mwen menm gen chache m ap fè prank. Di Team Diana. Team Diana, Team Diana, popo. Team Diana, Liline fache avè m? Di Team Diana, Team Diana, Team Diana. Team Diana, my click. Team Diana. Eh, di Team Diana. Team Diana. Yeah, Team Diana nan kay la. Team Diana. Nous sommes les N ap fè revanch. Bye!